Yè nou te genyen la semaine du Mexique en Haïti, kote tout anbasadè yo, yo te vini nan palman an pou nou te ouvè semèn Meksik Ayiti ki sou katriyèm ane l. E diferan anbasadè te prezan nan Sena a, pandan ke anbasadè meksiken an, li menm li t ap al nan machin li, jisteman gen wòch ki te voye e ki te kraze vit machin anbasadè a pandan ke li te anndan palman an. Nou kwè ke zak sa a se yon zak ke nou kondane, piske jodi a, lè enstitisyon ap fonksyone, nou kwè ke jisteman yo mande tèt frèt, pa gen anyen n ap ka regle pa la vyolans, dotan pli lè palman ap fonksyone e ke gen dot òganizasyon, dot peyi ki yo menm ka prezan nan palman an pa rapò a travay ke n ap fè. Nou kwè ke li inadmisib ke yon anbasadè ki anndan palman an, ke wòch voye e ke vit li kraze. Nou pwofite kondane tou tout zak ki fèt sou antrepriz yo, sou moun ki nan lari, sou ti machann, sou pwopriyetè, sou kay. Nou kondane yo paske konstitisyon an, li mande respekte pwopriyete prive e li mande respekte libète endividyèl. Nou kondane yo e nou mande jisteman otorite konsène yo pran responsablite yo, piske demen nan Sena a tou, nou tou pwofite konvoke CSPN pa rapò a iresponsablite sa a, piske yo la pou yo pwoteje sitwayen, sitwayen k ap vake okipasyon e egalman sitwayen k ap manifeste. Si gen pwoblèm nan peyi a, nou konsyan ke ka gen pwoblèm, il fo ke se dyalòg sosyal. Il fo ke lidè yo, yo chita pou yo dyaloge, e si jisteman nan dyalòg la, yo vle manifeste dwa yo, yo ka fè l, men tout an respektan lè règ e respekte pwopriyete prive moun. Li inadmisib ke nan yon peyi ki deja nan sitiyasyon sa a, ke n ap pèdi, e n ap pèdi sa ki te ka ede nou avanse. M kwè ke non sèlman nou kondane sa k pase nan palman an, kote ke yo kraze vit machin anbasadè a, tout zak ki nan lari, e nou mande jisteman gouvènman an pran responsablite l. O nivo de Sena a, mwen kwè ke nou konvoke CSPN nan pou demen, e nou pral, mwen menm pèsonèlman, kòm prezidan Sena, m pral ankouraje dyalòg ant majorite e minorite pou ke enstitisyon sa a ki la, ki chaje pou fè lwa e pou kontwole gouvènman an, yo arive antann yo pou yo fè travay yo e pou yo jwenn antant pou popilasyon an, ebyen, ka jwenn satisfaksyon. Men nan sans sa a, mwen kwè ke li inadmisib ankò, jan n di l, tout zak kraze brize ki fèt yo, e nou mande jisteman pou lapolis, lajistis pran responsablite yo. Au regard de la loi, lè bidjè a fin vote nan palman an, lè sa a, li al jwenn egzekitif. Donk, o nivo de palman an, jisteman, pa genyen de bidjè ankò, piske bidjè a li pral jwenn egzekitif. Si, kòm se yon lwa ke bidjè a ye, prezidan an, li genyen 10 jou pou l ta fè objeksyon. 8 jou. E lè l fè objeksyon, l ap soumèt li a palman an. Men, pou le moman, o nivo de palman an, ebyen, bidjè a, li pa la, piske li vote dan lè de chanm. Bidjè a, se l'œuvre de l'exécutif ki soumèt li. Mwen panse gen anpil movèz entèpretasyon de bidjè a. Mwen swete ke, jisteman, gen yon dyalòg ki fèt pou yo esplike sa ki nan bidjè a reyèlman, paske mwen wè gen anpil movèz entèpretasyon ki fèt. Mwen swete gen yon dyalòg ki fèt ant kan yo pou yo chita, pou yo konprann li, piske gen anpil movèz entèpretasyon. Li pa two ta. Èske apati de premye oktòb li pa li gen obligasyon pou l pibliye bidjè apati de premye oktòb? Si li pa ta fè objeksyon nan palman an? Non, selon lalwa, lè bidjè a e ke li ap an vigè apati de premye oktòb, piske gen yon ane fiskal k ap fini le 30 septanm. Mwen kwè ke dyalòg sosyal la, li mande kominikasyon, e kominikasyon fò l fèt antre tout kouch nan sosyete a, e mwen menm mwen sot di w talè a, ke kominikasyon kontinye piske gen anpil movèz entèpretasyon ki fèt. Mwen panse si gen chita tande, yonn ap esplike lòt, e gen anpil bagay y a va konprann. Prezidan, a kilè n ap rankontre CSPN nan? Se demen an seyans ke nou envite l, CSPN nan, pou ke jisteman nou rankontre l. Mwen mande pou dyalòg la kontinye, pou kominikasyon an fèt, pou ke chak pwen genyen yon esplikasyon ki bay, paske mwen menm k ap gade kesyon an, mwen wè gen de pwen ki mande anpil esplikasyon, gen de pwen ki mande chita tande pou pale. De tout fason, mwen kwè ke li dwe fèt, e lè pa gen kominikasyon, ebyen sa konn rive, konn gen afwontman. Lè gen kominikasyon, gen chita tande, mwen panse ke ap gen apèzman, sitou nan sans pou ke ti machann motosiklèt, e ti machann, e chofè motosiklèt, tout moun ki nan lari a, yo ka yo menm, pandan ke lòt moun ap manifeste mekontantman yo, yo ka vake a okipasyon yo, e sitou lòt antrepriz, pou ke nou pa fè ti minimòm antrepriz ke n gen la a kouri, e ke peyi a nou vin nan sitiyasyon difisil. Li enpòtan pou dyalòg sosyal, men li enpòtan pou lòd respekte, li enpòtan pou chak dwa moun respekte nan yon peyi kote ke nou gen anpil efò pou nou fè, pou nou avanse, pou nou ale de lavan. Batay n ap mennen an se pa batay pou n entegre gouvènman Jovenel. Nou p ap patisipe nan gouvèneman avèk ekip sa. N ap mennen yon batay pou ke yo gade gouvèneman yo pou yo, men nou p ap ba yo Leta pou kont yo. Nou di l deja, Konsèy Konstitisyonèl se de pouvwa pèmanan pou yon bon bout tan. Kou konstitisyonèl li pou yon bon bout tan. Bidjè peyi a se chak ane l renouvle. Se pa pou egzekitif la n ap fè bidjè a, piske l gen taks ladan l. Popilasyon an pral sibi bidjè a, nou p ap kite l pase. E nou te wè ap evoke kesyon lame, kesyon lame pa afè yon gwoup nèg, se yon kesyon peyi. Tou kòm nou di polis lan, se polis nou, fò fè atansyon. Chak fwa yo voye dlo grate a, chak fwa yo bay gaz la, yo pwovoke pèp la. Chak fwa yo voye dlo grate a, chak fwa yo bay gaz lan, yo pwovoke pèp la. E nou di polis la pou yon dènyè fwa ankò, sispann voye dlo grate sou moun yo. Nou di l pou yon dènyè fwa ankò, sispann bay pèp la gaz, paske revandikasyon k ap pase a, li anndan l tou, li pa gen dwa pou l pale, li fè pati de yon enstitisyon ki mande pou l fè silans. N ap revandike pou li mete entelijans li o sèvis popilasyon an, pou l sispann agase popilasyon an, paske sa ka fè bagay yo rive pli mal. Prezidan Jovenel ta sipoze tande rezon. Li gen 8 jou pou li fè objeksyon a bidjè a, pou l retounen l nan palman an. Nou sijere l, nou konseye l fè sa pou evite pakèt kraze brize anndan peyi a. Pèp la pa vle sòti pou l al kraze brize paske l renmen fè sa. Pèp la pa konn al fè kraze brize. Men ke prezidan an pran dispozisyon pou gon chita ki fèt ant egzekitif la, palman an, òganizasyon nan sosyete sivil la, kolektivite yo, pou pèmèt nou vini avèk yon bidjè ki jis, yon bidjè ki reflete reyalite peyi a, ki pran an kont bezwen tout kategori sosyal anndan peyi a. Yo bay palman an mòso pa l, yo bay egzekitif la mòso pa l, yo bay, alò, primati mòso pa l, yo bay laprezidans mòso pa l, epi yo konnen depi palman an gen mòso pa l, l ap vini la, l ap pase byen fasil. Ebyen yo te byen konte, yo te mal kalkile paske nou menm nou gen dwa konnen nou pa ka bloke yo nan vòt. Men nou gen yon bann lòt estrateji pou nou kontinye bloke yo. E se sa nou fè nou menm, nou bloke yo. E jodi a popilasyon an ranmase koz la. Pandan 2 seyans yo, nou te fè sòti ansanm de preyokipasyon nou. Nan premyè seyans lan, nou te di bidjè sa pa ka vote. Men nou konprann le jeu démocratique, nou antre nan seyans avèk mesye yo, nou fè deba. Nou fè deba, nou dezabiye yo pou nou moutre ke se yon demach enkonstitisyonèl. Yo vyole konstitisyon an, yo vyole, m te ka di w règleman ki etabli, pa egzanp, e yo vyole avi Kou Sipèryè dè Kont lan, yo vyole lwa 23 janvye 2017 la, e ke jounen jodi a popilasyon deside pou l pran lari pou fè pase revandikasyon. Lorsque un texte entériné au niveau des deux chambres législatives, le président de la République li genyen 8 jou pou l fè objeksyon. Donk, nou ankò dans le délai. Il se trouve que pour la première fois, pour la première fois, revandikasyon ki genyen pa rapò a bidjè sa a, li pa sòti dabò de pati politik yo, men li sòti de sosyete sivil la, li sòti de sitwayen yo. Prezidan an genyen ankò pou li fè objeksyon pou korije sa ki dwe korije e, si nesesè, pou qu'il y ait un nouveau budget, puisque pa bliye, le budget 2017-2018 l ap rantre en application en octobre, donc nous sommes encore au mois de septembre, prezidan an genyen jiska 30 septembre, donk si genyen on branle-bas, on mobilisation pou korije ce qu'il y a à corriger, donc on est encore dans le temps, il peut y avoir une convocation en session extraordinaire pour permettre que le Parlement remédie à situation sa qui est inacceptable par rapport à budget 2017-2018.